fout bay 6000 dola yè wi, nan bagay game sa. Nan yon game m pa janm konnen sa m ap fè a, m pa janm konnen podyab. Epi m di, oh wè, yo pran m, yo pran m, but yo pa pran m ankò. Menm ou ka pran m yon sèl fwa, but tu pa pran mwa de fwa. Tu ka vòlè mwa yon sèl fwa, but tu pa janm vòlè mwa de fucking fwa. So m wè bagay yo, m di, m pral aprann game sa. So m al nan TikTok, m ap gade moun yo ap jwe. Ou konnen kaka yo, lè yo fin jwe yon match, yo jwe yon lòt ankò. Lè yo fin jwe youn, yo jwe yon lòt ankò. So 6000 dola m bay kaka sa. M bay kaka sa. E nèg mwen, ou konprann, e nèg pa m, m pa kyè. Paske e nèg mwen, si e nèg mwen m bay kòb. Si e zanmi m, fanmi m, m pa kyè. M rele misye, m di, hey frè m, ou jwenn kòb sa oubyen TikTok ki jwenn li? Ah, misye di, oh mèsi frè m. Li pran m. Li pran m. M te ka ba li l anyway. E nèg mwen, but jan bagay sa, game sa pran m nan, m depanse menm 8000 dola yè swa. M pa t konnen, m just ap fout lyon nan bouda. M te ap fout lyon nan bouda tout moun. Depi w bezwen yon lyon, men lyon nan bouda w. E kounye a m konnen jan bagay sa ye. So m al gade jodi a, m wè menm moun yo. Menm kaka yo ap jwe game nan. M di, oh, game sa se yon job li ye. Genlè se yon job li ye. So m pral, fò nou moutre m fè game sa. Moutre m fè game sa. M pral moute nan kaka sa pou n ap voye lyon pou mwen tou. Shit. E mwen sèlman pral bay kòb. E mwen sèlman pral, m bezwen yon lyon. M bezwen voye mwen. Voye, ah, bagay sa, m pa masisi, m pa ka pale konsa.